Gade, gade fo doktè, gade, gade, vin gade news guys, vin tande news. Kounya la menm si se yon moun ki te vrèman yon bon doktè, ki te gen dwa l pa t lopital la, yo pa t ap ba l travay. Poukisa tout sa k pa bon se an Ayiti nou lage yo mezanmi? Gade yon fo doktè vin tande timoun. Pale fò wi. Wi. Ok. Kòman w rele zanmi? Pierre Moïse. Pierre Moïse. Ki kote w soti moun? Ki kote w ye? Pòtoprens. M soti Dèlma 33, ri Vaval. Depi konbyen tan w viv Okap? M gen 2 zan depi m stap Okap. Ki aktivite w mennen Okap? Mwen m vann bagay brevaj. Limonad. Limonad. Sa vle di ou abite Limonad tou? Wi. Ok. Ou gen de demè, ou Okap, ou Limonad? Wi. Ok. E nou wè ou twouve w nan komisarya santral Kap Ayisyen? E se pou kisa? Se nan lopital la, lopital Jistinyen. Yo arete m toujou al la leswa sou non medsen ke se pa sa m ye. Men se pa ou fè tèt ou pase kòm medsen? Wi. Se ou fè tèt ou pase kòm medsen? Wi. Nou wè w gen song, nou gen blouz. Wi. E depi kilè w ap egzèse fonksyon bagay sa yo kòm tip doktè? Bon, m te jis pran yon fòmasyon nan sekouris ki te dire anviwon yon mwa edmi. Ki kote? Pòtoprens, se yon seminè yo t ap fè. Ki kote lekòl sa ye, lekòl sekouris la? Nan lekòl Dèlma 33, yo fè. Yo toujou fè seminè. Lekòl sa pa gen non? M pa sonje non lekòl la, paske se fè, se seminè a yo te konn fè la, yo te konn fè l nan. Men ou gen diplòm kanmenm? Ou gen diplòm paske gen nan lekòl la se diplòm nan? Non, m pa gen bagay konsa. M pa gen. Ok, ann retounen Okap. Yo arete w nan lopital Jistinyen Okap? Wi. Poukisa? Bon, se jis mwen lopital la, epi entèval 3 zè, medsen yo dòmi, mete yon tèt dlo sou mwen, mwen rantre m fè foto anndan, epi apre sa sekirite a wè m, li poze m kesyon. Li mande m nan ki sèvis m ye, m di l non m pa nan sèvis anndan. Epi gen yon lòt eleman ki konn netwaye anndan, li di m toujou wè misye anndan wi, chak swa, misye genlè medsen li. Kounye a, nèg yo di m ale. Epi m soti deyò a, mwen achte ze, epi m t ap mache yon agaman, m te yon ti seren lapli, m rantre anndan, mwen chita. Pandan m chita, sekirite a retounen vin kote m ankò, li mande m nan ki sèvis m te ye. M di non, m te di sa deja, m pa nan sèvis anndan. Se jis m vini, m toujou vin anndan leswa. Misye di m ebyen si se konsa. Sa di lè w lopital la, se nan ki pati? Nan ijans lan ou demere nan ijans lan oubyen? M jis rantre nan tout sa yo. Nan tout sal yo? Ou nan matènite? Ou nan ijans, ou nan chiriji? Wi. M konn rantre, m gade. Konsa, gen bagay. Men lè w rantre, kisa w al fè? Non, m konn jis ap gade lè y ap travay. M konn gen bagay yo konn fè, lè m fini m al sou Google, m konn tape kèk bagay, epi m tradui yo, m ekri yo nan kaye, m toujou ap etidye yo. Sa vle di, w al gade sa fè ou menm ou itilize yo tou? Bon, m pa itilize yo paske m pa gen. Men nou gade konvèsasyon w sou telefòn, kote w ap pale avè moun, kote moun ap rele w dòk. Sa se ki sèvis ou konn bay moun sa yo? Toujou di fi, toujou di fi se se pa menm sèvis ou konn bay moun. Pa egzanp, moun nan gen dwa rele m, li di m gen règ li ba l pwoblèm, m di l achte tèl antibiyotik. Konsa. Konsa tou, m ka di l kote w ye a, eseye al lopital pou konsiltasyon pou konnen kisa pou fè. Pa egzanp, si yon fi ta rele w di w règ li pa vini, sa w konseye l pou l achte, pou l fè? Bon, pou règ li pa vini, m ap mande l si se pa kis oubyen fibwòm li genyen. Ki dènye fwa l sot lopital, se lopital pou l ale pou l ka. Se sa, se ki preskripsyon w konn ba yo? Non, m pa konn bay preskripsyon. Ou pa ba preskripsyon? Se lopital m ap di moun nan pou l ale. Sa k nan kou w la, kòman l rele? Sonn. Hein? Sonn. Sonn? Wi. Li pa gen lòt non? Nan langaj medikal la, li pa gen lòt non? Non, m pa konn Se sonn. Langaj medikal. Se sonn ou rele ou menm? Wi. Ok. E sa yo, se sa pou te fè? Sa se yon piki, ceftriaxone. Sa bon pou enfeksyon, li bon pou doulè. Moun nan gen dwa gen doulè, li pran, konsa gen dwa gen enfeksyon. Se yon piki li fasil, yo konn ba ou l nan sewòm paske li ka fè w vomi, paske li fò. E ki kote ou jwenn kou sa? Mèsi. Ki kote ou jwenn kou sa, ou konnen sa li menm li bon pou ou? Toujou ap fè rechèch. W ap wè m gon kaye la, m ekri, m toujou al gade tankou san ki wòl li jwe. Kè a, ki sa l ye, ki sa si yon moun genyen ki pa mache, ki ka ba w pwoblèm. Men èske lakay ou gen kote, tankou se klinik ou resevwa moun, ou resevwa pasyan? Non, m pa gen bagay konsa. Tankou e lè w jwenn moun ki gen pwoblèm, tankou ou jwenn medam yo, swa ki di yo gen pwoblèm enfeksyon, Non, bon, pifò moun m pale ansanm avè yo, se moun sou rezo a, telefòn. Depi kilè w ap fonksyone anndan lopital la? Bon, pou Sa gen konbyen tan? Konbyen mwa? Desanm nan m ale lopital. Depi desanm nan? Wi. Pou desanm nan m ale. Men yo repwoche w tou kòm moun ki konn pote ale afè moun nan lopital la, kòm telefòn, bagay konsa, paske yo di depi moun yo lage kò yo, ou menm ou fè moun yo ranje chita yo. Sikolojikman, malè a rive m, y ap toujou di sa. Men m pa janm al. Paske yo di depi yon moun mal chita anndan lopital la, ou fè l ranje chita l. M pa janm al anndan pou zafè moun mal. Paske m ka rive, mwen gen kèk bèl fi, m pale ansanm avè l, epi apre sa m fè ti foto, m pataje nimewo telefòn ansanm avè l. Men gen yon dam ki te vin nan sèvis sa la, nan SNPJ. Wi, wi, m sonje. Gen yon dam ki te vin nan SNPJ ki te repwoche w kòm moun, pandan l t al avè mari l lopital la, mari a manke pa tèlman wè byen nan zye, ou ti kòb li te kite nan men mari a ou te pran l. Non, m pa konn anyen de bagay konsa. Gen yon milye kèk dola ayisyen. Chèf la, m pa konn anyen de bagay konsa. Klè m pa konn anyen de sa. Paske kote m ye la m pa ka bay manti. Si m konn yon bagay de tout sa nou poze m depi m konnen m ap di nou. M pa konn anyen de sa, m pa pran kòb. Èske sosyete a rekonèt ou kòm bon moun? Bon. Nan faz m rive la, m pa bon moun paske m vyole lalwa. Nan faz ou rive la ou pa bon moun paske ou vyole lalwa. Lè yon moun fè tèt li pase pou yon bagay ki pa sa, li pa sa, se kòman sa rele? Vyòl. Vyòl. Ok. Sa rele usurpation de titre. Paske ou fè tèt ou pase pou medsen, ou pa medsen. Se konbyen abi, konbyen mechanste ou fè moun yo nan vil la, nan depatman an? Mechanste? Non, m pa fè moun anyen. M pa fè moun anyen. Pa gen, ti medam yo pa konn vin tcheke w la pou jete timoun, pou fè. Non. Non. Ou pa konn sa? Se ki ka ou konn jwenn menm sou wout ou? Kisa ou konn jwenn? Non, si se pou ka, m pa konn jwenn. Pa egzanp, yon moun gen dwa blese, m ap ka, sa depan de blesi a, m ap ka kouri. M ap ka kouri. M mete pansman. Apre sa, m pa konn nan lòt ka, paske m pa ka fè lòt. Sa m ka fè, m ka kouri mwen. Yon rapèl, se kòman ou rele? Non pa m se Pierre Moïse. Pierre. Doktè Moïse? Tankou lè moun ap rele w, kòman yo rele w? Dòk. Dòk, Dòk Moïse? Se depi kilè ou gen tit sa? Depi kilè w ap egzèse non sa a?